Alò. Mademoiselle. Bonsoir. Salut, monsieur. Kòman w ye? Mwen byen, wi. M antre pwoblèm, e nan zòn nan w abite? Wi. Bon, m pa konn wè souvan non, pa gen bandi. Sa ka rive w pa konn wè m menm la. Men, bagay se piske w nan zòn nan, m nan zòn nan tou. Sa ka rive nou ka zanmi. Zanmi? Men fòk amitye sa pa ta rive twò lwen. Bon, ou pa bezwen panse konsa. Bon, kòm ou di m pa wè w souvan, m pa ta vle pandan jodi a la pou m ap wè w pandan tout tan yo la. Sa ka rive, ou pa ka ban m nimewo w pou m ka toujou nan kontak. Bon, m santi w vle zanmi avè m, men pa di m pa vle. Bon, m ba w nimewo m, men fèt atansyon. Wi. Men m pa pran nou twò souvan non. M ka renmen eseye rele w souvan kanmenm. Ok. Men w ap ban mwen? Wi. Ak sa w al pran nimewo telefòn mwen an? Kisa l genyen? Non cheri, m pa bay moun nimewo telefòn mwen. Ak ti kana nan mwen. Ou ka ban mwen sou sa. Oh wi! E non cheri? Jennifer. Ebyen m ale wi. Wendel, ou fin pran minit lan? Wi. Ou mèt ban m telefòn nan, mèsi. Pa pwoblèm monchè men. M pa vle w. Ou ban ti ka monchè.